Hello guys, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? Alò, kòm jan m te anonse li, mwen te gen pou m fè yon tutoriel pou nou, pou nou konnen kijan nou kapab rechaje Mastercard PYYPL nou an pa Trust Wallet nou. Alò ke avan mwen ke mwen demare pwosesis la, m ap mande nou pou nou abòne e pataje, like e fè zanmi nou tou vin abòne tou, pou ke nou kapab jwenn plis enfòmasyon de sa ke m va gen pou ban nou e k ap bon pou nou. Ok, deja mèsi pou sipò nou. E byen avan, m pral verifye avèk nou Mastercard lan pou nou wè kijan l ye. Li a 0. Ok. N ap vini kounya sou Trust Wallet nou. Mwen te di ke pou ke nou rechaje Mastercard la, nou dwe genyen 2 tip de kripto. Premyèman, n ap genyen kripto sa ki se Tether USDT BEP20, li menm k ap prensipal la, ki pou nou pral voye sou Mastercard la. Epi, n ap genyen lòt la ki se BNB Smart Chain, li menm ki gen frè rezo a. Frè rezo a kapab enferyè avèk 1 dola oubyen plis ke 1 dola. Men tanke nou gen plis pou frè rezo a, se ankò mye paske depandaman de kantite nou va gen pou nou voye a, li va di n men kantite l ap ye pou frè rezo a. La se BNB Smart Chain, li menm li se frè rezo a la. Ok. Epi sa li menm se kòb nou pral rechaje Mastercard la. Good. Nou va vini sou Mastercard la. Epi n ap klike sou Add Money. Lè ke nou klike sou Add Money, n ap vini dirèkteman sou Crypto Wallet. Lè nou rive la, l ap ban nou entèfas konsa, n ap klike sou Continue. Fè Continue. E la, mwen te deja genyen Trust Wallet mwen deja lye deja. Epi m ap sèlman fè Next. Si ke l pa t lye, m t ap sèlman konekte wallet, li t ap monte pou l al load li nòmalman. Kòm etan deja la, m fè Next. E lè ke m fè Next, li tou ban m adrès pòtfèy la ki la, m fè Continue. M konfime li pou ke l monte. Ok, mwen di mwen genyen, pou m verifye, mwen genyen 29 dola sou li, 05. Ebyen, m ap mete 29 dola sa sou Mastercard la. E la, mwen vini nan plasman 5 lan. Epi, m tape 29. Lè m tape 29, m fè yon ti desann sa. Yo di, men konbyen m ap resevwa. E m ap resevwa 28 dola 86. Donk, mwen peye yon frè de sèvis. Ok, mwen vini m fè konfime. Lè m fè konfime, li load, li pral chèche l pou mwen sou Trust Wallet pou wè si m genyen l vrèman vre. E la, l ap mache. Ok, li load. Lè ke li fin rive nan entèfas sa, epi mwen fè lekti a, li di ok, konfime. Paske la, mwen gen kòb la sou balans mwen e ke mwen gen frè rezo a. Epi la, m fè konfime. Ok, lè m fin konfime, apre yon ti tan, li di m tranzaksyon konplete. Epi m ale sou akèy la kounya la. Mwen sèlman refresh li. Ok, li monte. Donk, nou kapab wè, li notifye anlè a toujou, li di mwen fè yon deposit. Dakò, li tou di m sa anlè a. Ok, good. La, e mwen rechaje Mastercard mwen an. La, kòb la, li vini sou Mastercard mwen an nòmalman. Donk, nou wè kòb la. Nou pral nan istorisite a toujou pou nou wè. Wè li, men nan, men mesaj li ban mwen an. E ke mwen fè yon deposit sou Mastercard mwen an. La, nou kapab wè ke Mastercard la li rechaje. Èske nou wè avèk mwen? M pral tounen sou Trust Wallet la avèk nou pou nou wè. Donk, men nou kapab wè mwens 29 dola ki ale a, epi m pral nan frè rezo a, ki se BNB Smart Chain nan li menm, pou m wè èske li menm tou, konbyen l pran. Donk, men nou wè li, li pran yon ti bagay ladan l. Donk, tou piti. E vrèman vre, e USDT a li menm, se li menm ki ale. Donk, nou wè egzanp lan, kijan l fèt, kijan ke mwen rechaje Mastercard la. Donk, mwen tounen kounya sou Mastercard la kounya. E si ke menm kòb sa, mwen vle voye l bay yon zanmi oubyen bay yon moun kèlkonk. Pou ki mwen voye bay yon moun kèlkonk, m ap sèlman vini la, kote k make send. M klike sou li. N ap swiv avèk mwen. M klike sou li. M ap sèlman konnen ki nimewo moun nan te enskri sou aplikasyon PYYPL la. Donk, kòm etan mwen gen yon moun mwen konnen ki enskri, m pral voye kòb la ba li. M tape nimewo a. 48. Ok. Apre sa, m fè next. Ok. Apre li di m mesaj sa, m ap peye 0,30 kòm li frè a, pa gen pwoblèm. M klike la. Epi la li di ke men minimòm m kapab voye. Kòm etan gen plis ke sa, m ap voye 28,86 la. M ap tape 28 la won. E ke li di ke l ap tou pran frè a anndan. Li pran frè a e ke nan balans nan nòmalman. Ok, dè ke m tape 28 la, done. M pral voye l bay zanmi an. M fè next. Avan ke m fè next la, m ap swiv èske se moun nan menm k ap resevwa l. Vrèman vre, se moun nan, donk nimewo a e sa. Epi m di konfime. Good. Donk, nan yon ti tan, kòb la gentan ale al jwenn moun nan. Vwala, kounya, li di m tout bagay fini. Donk, nou wè, kòb la ale nòmalman. Close. Epi, nou tounen kounya sou Mastercard la. Donk, nou kapab wè. Donk, 28 la ale, epi ti rès la rete. Donk, e se sa mwen te gen pou m te montre nou kòman nou kapab rechaje Mastercard nou pa mwayen de Trust Wallet nou, e ke pou nou kapab tou sèvi avèk li, oswa pou nou kapab anvwaye ba yon lòt zanmi ki gen menm tip de Mastercard sa nòmalman. Si ke nou gen yon moun nou dwe, moun nan gen Mastercard sa, nou kapab peye l tou konsa osi. Donk, mèsi bokou pou sipò nou, dakò, abòne, pataje, like, epi m ap fè lòt tito pou nou ankò, pou lòt mwayen de pèyman ki gen toujou, pou m kapab voye pou nou, pou nou swiv plis bagay toujou. Dakò, mèsi bokou.